Jodi a la, se yon lòt presizyon nou pral mete sou kesyon Pipo. Èske Pipo pral sòti albòm? Tande byen wi madam mesye, pataje live la. Epi ou menm ki se blogè, mete l sou koupe, pou koupe, pou trete, byen trete, epi aprè sa wa lage l. Ou konprann? Antouka, e m pral fè le pwen madam mesye sou dosye Pipo a. Èske Pipo pral sòti albòm? Èske Pipo gen albòm? Ki kote istwa sa a sòti? Istwa Pipo gen albòm nan, li pa date d'yè. S on bagay ki egziste depi byen avan ke misye ale nan Klass. Depi lè Pipo nan Nu Look, nou sonje Pipo chante yon albòm nan Nu Look ki rele Konfimasyon. Misye, kòm yon chantè ki pa t janm kòmsi rete konsa pou l pa pwodui mizik, paske se youn nan nèg ki ekri anpil bèl mizik ke l chante ki se hit depi lè li nan Passion de Montréal, pou l al tonbe nan Design, pou l tonbe nan Hangout ke w sot ap tande la, pou l tonbe nan bèl djaz, jiskaske li vin al nan Nu Look, epi lè l rive nan Nu Look, yo te ke fren misye nan kesyon ekri mizik. Paske lè w rive nan djaz Maestro Richie, lè w rive nan djaz Maestro Arly Larivière, kòm chantè, gon efò ke yo pa pèmèt ke w fè. Sa ki ka vin rann ke w parese tou. Poukisa? Paske si w gen kalite pou fè mizik lan, epi lefè ke w tou vini, ou jwenn tout afè w pare, se sèlman yo rele w vin nan studio a vin chante. Donk sa ka vin rann ou parese. Men Pipo, madam, mesye, pou enfòmasyon nou, Pipo pa t rete ap chome, Pipo, lè l nan Nu Look, te kontinye ap travay mizik. Se sa k fè pandan misye te nan Nu Look, li te gentan ap travay yon albòm solo. Men kiyès ki t ap travay albòm solo sa? Se Dener Ceïde. Pipo te gentan travay sou nenpòt 10 mizik. Paske se yon albòm solo ki ta pral gen 10 mizik sou li. Kounye a, lè Pipo rive nan Klass, piske nou konnen Maestro Richie, se yon repètwa ke l genyen la k ap tann, lè l pral soti albòm, se jis li fè yon seleksyon, li foure men l pran, paske se pa mizik kòmsi ki just ap al fèt konsa, l chaje mizik la, se si l vle l ka al fè yon lòt tèks ki ap mache avèk tan an, men mizik yo la deja. Pa egzanp, ou wè Klass sot soti yon albòm la, Richie gen nenpòt 2 albòm ankò, 2 a 3 albòm ankò pou l ta soti. Tèlman l gen mizik. Donk, lè w parèt kòm yon chantè nan djaz konsa, se sa m sot ap di w toutalè a, ou ka vin parese, paske maestro djaz la mete tout bagay a dispozisyon w, se tankou w vin pa nan nesesite pou ke gen efò w ap fè kòm chantè. Tankou ekri mizik, konpoze. Men malgre sa, lè premye albòm Klass lan pral sòti, yo pwopoze, Pipo pwopoze 2 mizik sou albòm nan. E sa k fè n ap pral gen yon mizik tankou You Don't Want Me, yon mizik tankou Emmène-moi. Mizik sa yo, se sou albòm Pipo a wi yo t ap ye. Tande byen wi m ap di nou sa, men ki kote istwa albòm nan soti, pran san nou pou nou tande. Paske lè w rete ou branche sou rezo a w ap koute yon seri de bagay, w a konprann kòmsi se yon bagay serye. Se sansasyon, se divèsyon, se mechanste nèg y ap fè. Albòm sa te la depi lè Pipo nan Nu Look, mwen di w sa, lè l rive nan Klass, li pwopoze 2 mizik sou albòm nan ki se You Don't Want Me avèk Emmène-moi. Mizik sa yo t ap sou albòm Pipo a. Pa bliye nou di w albòm sa se Dener Ceïde ki t ap travay. Sa vle di Pipo te gen 10 mizik nan men Dener Ceïde. Sou premye albòm nan, m kwè yo pran 2. Sou dezyèm albòm nan, yo te vin pran yon lòt mizik ankò, 2 mizik ankò wi. Lajan Sere avèk Let's Make It Work. M sonje, si m pa twonpe mwen, m sonje 2 mizik sa yo, yo pran yo ankò. Sa vle di jiskaprezan, Pipo gen mizik nan men Dener Ceïde toujou. E gen bri ki kouri selon enfòmasyon m genyen de bòn sous, gen youn nan mizik Pipo yo ki te monte albòm Zafèm nan. Enben, albòm Pipo sa a, gen lè se yon rès di mond li t ap ye. Tande byen, ou tande sa m ap site w la a, tande wi. You Don't Want Me, Emmène-moi, m sot jwe vèsyon live la la a, Lajan Sere, Let's Make It Right, epi yon lòt mizik yo rele Abrakadabra ki sou albòm Dener Ceïde la. Selon enfòmasyon ke m genyen, mizik sa se sou albòm Pipo a l t ap ye. Ou wè, albòm sa a se yon rès di mond wi albòm sa t ap ye. Sa vle di jiskaprezan madam mesye, le chanteur de la formation Klass li genyen yon ansanm de mizik nan men Dener Ceïde ke l peye deja, ki rele l chèmèt chèmètrès, de mizik ke l te travay de konsè avèk Dener Ceïde. Gen de mizik yo ke misye bay ide nan yo, gen de mizik yo misye vin a titre, gen de mizik yo misye menm bay melodi. Men misye t ap travay albòm li de konsè ansanm avèk Dener, piske Pipo pa nenpòt chantè, Pipo tou se yon konpozitè. Donk lè misye ap travay yon mizik de konsè avèk yon mayestwo, li ka bay ide tou, li ka di men kisa l vle. Èske w wè sa m ap di w? Men ban m di w, lè Pipo vin nan Klass, mesye dam, tande byen wi m ap pale avè nou bèl la a, paske ou konnen nan cho gogo a pou nou eklèsi bagay yo. Lè Pipo vin nan Klass, semble-t-il que gon dil ki te siyen, m pa konn si l te sou papye, m pa konn si l te jis fèt a loral, kote ke ni Pipo ni Ritchie pa gen dwa al patisipe sou yon lòt pwojè, kòmsi al, ou di fè yon lòt pwojè pou yon lòt moun, ban m di, ban m di l konsa, konsa, fè yon lòt pwojè pou yon lòt moun, oudimwens, yo pa gen dwa soti on albòm solo, pa bliye Maestro Richie depi nan Zenglen l ap soti albòm solo. Li soti plizyè, li soti Happy 50 Konpa, li soti 10 ans plus tard. Sa vle di, Maestro Richie ki gen dividal mizik sa yo ke m sot ap di w la la a, li sot soti on albòm avèk Klass, li chaje mizik ankò ke l pa soti, li pa deside pou l te soti albòm solo nan peryòd ke Klass ap mennen an. Konsa tou Pipo pa deside pou l sòti albòm solo. Se sa k fè albòm solo Pipo a pa janm sòti, misye jis kontribye nan albòm Klass yo lè y ap sòti kote ke li pran plizyè mizik deja ki vin twouve l sou albòm Klass yo. Kounye a madam mesye ban m di nou yon bagay. M pa konn kisa k ka pase, èske Pipo avèk Maestro Richie kounye a la, y a pral jwenn yon antant pou ke yo di hey, avèk avènman nouvèl teknoloji yo, on nèg ki gen mizik, si w mete l sou chanèl ou, si l ap stream w ap fè kòb, m pa ka gen mizik yo la pou yo pa ka sòti, m panse desizyon sa a fòk nou repanse sou li. Si nèg yo repanse sou sa, sa ka rive ke Pipo sòti yon albòm solo vre. Men m panse ke si Pipo pral sòti yon albòm solo, l gen dwa pa purman konpa. Menm jan tou, si Maestro Richie pral sòti yon albòm solo, l gen dwa yon lòt bagay. Poukisa? Paske nèg yo p ap vle pou albòm sa ki sòti an ta fè enpak sou djaz la. Epi ban m tou fè yon analiz pou bagay sa. Se yon desizyon ke nèg yo pran, m pa konn poukisa yo pran l. Paske si gen mizik, pa egzanp Klass sot sòti albòm sa la a. Si Pipo di konsa l ap sòti yon albòm solo, gade m sot site yon seri de mizik ke Pipo pwopoze sou albòm Klass la, nou wè ki mizik yo ye, se de mizik ki te sou albòm solo misye. Imajine w si Pipo ta chwazi sòti albòm sa a, epi gon seri de mizik sou albòm nan ki fè gwo siksè. Enben Klass ka eksplwate mizik sa yo nan ba l wi. Non sèlman Klass ka eksplwate mizik sa yo nan ba l, Pipo ap vin ka fè kòb avèk mizik yo paske tout tan y ap stream l ap fè kòb. Epi Pipo tou ka montre ki sa l ka fè an deyò de Klass. Il en est de même pou Maestro Richie. Kòm ou te fè Happy 50 Konpa, kòm ou te fè 10 ans plus tard, ou gen yon dividal mizik ki la, sa te ka rive w di bon mwen m ap sòti yon albòm solo, epi menm jan ou fè Pipo chante, epi Ou envite yon seri de lòt atis, kòm 109 sou albòm nan, ou fè menm bagay la, kounye a w sòti albòm sa yo. Si gon de twa mizik la ki kouri, menm jan lè w te sòti Happy 50 Konpa, tout mizik yo nèt te fè hit sou li. Ou sòti 10 ans plus tard, li te gon mizik tankou Let Go ki te fè gwo lòbèy, Zenglen eksplwate mizik sa anpil. Enben se menm jan an tou Klass t ap ka eksplwate yon seri de mizik ki fè siksè sou yon albòm solo ke w sòti. Donk pran yon desizyon konsa pou ke ni Richie pa sòti albòm, ni Pipo pa sòti albòm, m pa panse ke l nan avantaj pèsòn, sèlman nou pran yon desizyon kòmsi pou nou kwense tèt nou. Se sa m wè l ye. Ki avantaj ki genyen nan le fèt ke Maestro Richie pa ka sòti, pa ka fè yon albòm solo pandan ke li gen kapasite pou l fè l, li gen mizik pou l fè l? Ki avantaj ki genyen pandan chantè a ki se Pipo pa ka sòti yon albòm solo, pandan ke misye konn konpoze mizik, misye konn chante, misye ka fè hit, e finalite a se pou Klass la bon, kèlkeswa nèg ki sòti albòm nan depi l gen hit sou li, se Klass l ap sèvi. Pandansetan, nèg lan ka fè kòb sou chanèl YouTube li, nèg lan ka fè kòb nan streaming, plis kòb ap fèt pandan ke laj ap monte sou tèt nou, mesye fòk nou panse biznis. Paske bagay yo vin fèt on lòt jan, gon pakèt jan ke nou ka fè kòb. Se pa sèlman nan gig ke nou ka fè kòb, gon pakèt jan ke mizisyen ka fè kòb. M panse on lè m te ouvri je nou sou kesyon mete copyright sou bagay, menm si bagay sa a fè tout moun, on seri de nèg nan biznis lan rayi m, men m te gen enterè pou m te fè sa. M te di nou fè chanèl YouTube nou. M te di nou fè paj Facebook nou. M te di nou nou ka pwodui mizik, mete yo sou platfòm nou epi n ap fè kòb. Jounen jodi a, ou pa wè kijan l ye? Èske w pa wè kijan l ye? Lè m ap fè analiz yo, se yon risk ke m pran. M kreye anpil ènmi. Jodi a, w ap gade w wè tout nèg a mikwo leve nan kò m. Piga w konprann se konsa konsa nèg yo leve nan kò m nan. Gen plizyè rezon. M gon seri de analiz ke m fè ki pa nan avantaj nèg yo paske mwen vin a verite ladan l. M s on bèl animatè k ap fè cho m byen. M respekte prensip metye a, m pa sanble avè yo, yo wè gon bèl ke m genyen yo pa genyen. Epi cho m nan pran yon ekstansyon, l pran yon gwo level ki vin sisite jalouzi lakay yo. Se sa wi, e pwoblèm sa a wi nèg a mikwo genyen avè m kounye a la. Avèk yon seri de privilèj ke yo te konn jwi lontan, ke yo pa jwi, se mwen menm k ap jwi yo. Pa egzanp, lè m se yon animatè ki soti Sendomeng m vin la, menm kote m parèt, yon djaz tankou Klass pekòp mwen, djaz ki plis ap mache nan biznis lan, li pekòp mwen, ou panse lòt animatè ap kontan pou sa? L ap sisite jalouzi lakay yo. Se yon bagay ki senp. Se yon bagay ki senp. Kisa m fè ki diferan? Se prèske menm sa nèg ap fè a. Pa egzanp, si yon nèg kritike m pou paske m sòti ansanm avèk djaz la, men yo menm chak jou yo sòti avèk djaz. Si chak jou yo sòti avèk djaz, si m sòti avèk yon djaz, sa pa ka pwoblèm. Ou gentan wè se jalouzi. Paske gon seri de privilèj ke m vin ap jwi, se pa yo k ap jwi l. M ka konprann sa. Paske m jwenn pi bon tretman vre. M pi bon, m jwenn pi bon tretman vre. Men san yo pa konn sa k fè m jwenn pi bon tretman an, se konpòtman m, se jan m vann tèt mwen an, se atitid mwen, se moun mwen ye a. Paske m se yon nèg ki lwayal, m se yon nèg ki dwat, m se yon nèg ki pa sou moun, m konn kilè pou m pale, m konn kilè pou m pa pale, m konn kilè pou m fonse, m konn kilè pou m rekile, m konn limit mwen nan chak bagay. Donk lè m ap fonksyone avèk yon moun, ou pa ka pa renmen m. Èske nou wè sa m ap di w la? Donk, madam, mesye, pou m tounen nan istwa ke m sot ap ban nou an la, si w tande gon afè albòm solo k ap pale pou Pipo, of course, albòm solo sa li la depi byen avan ke misye vin nan Klass. E mizik ou wè ki sou albòm Klass yo, ke moun yo konn ap di se Dener Ceïde ki ekri yo a, of course se Dener Ceïde ki konpoze mizik yo, men se de mizik ki te deja la pou Pipo, mizik ke Pipo travay avèk Dener, ki peye, ki rele misye chèmèt chèmètrès. Sa vle di Pipo gen de mizik nan men Dener Ceïde ke o moman opòten, li ka annik pran mizik sa yo epi l sòti yon albòm ansanm avè yo. Sitou, m ap gade yon bagay k ap fèt la vrèman, m wè Pipo pa twò prezan sou rezo sosyal yo, gade w ap wè misye gen yon paj Facebook ke l ap fè pwomosyon pou li, l ap fè mache. Misye genyen yon chanèl YouTube ki gentan kòmanse ap mache, misye gen TikTok la k ap mache a gran pa. Lè yon atis vin gen platfòm sa yo ki disponib, non sèlman y ap pran ti ekstrè.